Saludo mi gente, Daimo La Mafia. Este tema se llama Quiéreme Ahora, pronto disponible en todas las plataformas. M konn mastibe tèt mwen. M fè tèt mwen vini. Kòman w fè sa? Montre m egzanp. M di sa, paske m konn ap mastibe m santi se tout men m ta foure. Ou genlè renmen fè bagay Mathias. Oh pa gen pi bon bagay non ke fè bagay. Nou konn yon bagay ki pi bon ke fè bagay? Bon laponyèt vin an dezyèm. Laponyèt vin an dezyèm. Ou renmen bat laponyèt? Non laponyèt ki bat mwen. Gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Wè m monchè l chaje bagay. Gen bagay. E di sa m te vrèman dekotone paske bay backchat la jan m di nou an l bon, se yon bon ti bagay li ye. Bon. Men si w gen pou fè 15 minit ou la pou 2. Pou 2 nan backchat la? 2. Sa depan si w mòde men w, ou konn paske fòk yon kote nan kò w ba w yon doulè. Men èske w ka bay plizyè kòman yo konn di a a onn? A onn? Plizyè ki? Wi, dezyèm nan li t bon. Premye an se fò m di w sa se bagay. Sa depan de moman an. Depi sou premye ke a li fatige, li Non, non, nou ka, nou kapab jiska 3. Nou ka pedale. Defwa jiska 3. Men fòk fi, paske gen fi tou satisfè depi lè premye, ou pa wè poukisa ou bezwen 3. Men gen fi ki fè l tankou lè w lan dojo karate. Fò w fè nenpòt 3 seyans konba. Ou konprann? Epi li di w konsa, o epi w gentan fini, w ap fè yon ti tan. Mwen menm, fò w ban m yon ti tan. Fò w ban m yon ti tan. Paske mwen menm, ou wè zouti m nan, li fonksyone byen. Li fonksyone byen e li pa, li gen yon fòm kòmsi konsa. Li kwochi. Yon fòm koridò. Kounye a, depi m ba l ti dlo glase aprè, m ka reprann. Men fòk m wè fi a vre pa satisfè. Paske repriz lan m pral nye. Paske gon kote m rive m pa voye anyen, e van m voye. Se sou twazyèm nan. Sou twazyèm nan m pa gen anyen m voye van. M ap chèche espèm m pap ka wè. Sa vle di, sa se lè kou konba, lè. Konprann? Kòm mwen kòmanse fin granmoun. Mathias, m wè, Ann tounen nan backchat la. Backchat la, an fonksyon de reyalite a, jodi a li pi bon. Mwen te di w pa fè ti bèf pou nèg. Non, m pa, se pa yon bagay m renmen. Ou pa renmen ti bèf. Seryezman? Non, fò m renmen nèg sa. E pa kòmsi, e menm lè m renmen nèg mwen m pap fè l non. E pa yon bagay kòmsi m akwo ansanm avè l, m pran plezi, kòmsi fè l souvan. Mwen konn manje kann tou. Ki rapò manje kann gen avèk bat chat? Ki rapò manje kann nan gen avèl? Manje sosis, souse piwili. Wi. Se kwa? Wi, m souse piwili, m souse sirèt. Bagay dous ou renmen, ou pa souse bagay ki. Ki gen, ki amè. De kisa Mathias ap pale a? Paske m on ti jan pèdi. Li di konsa talè a m te di m pa renmen fè ti bèf. Egzanp, m ap pran paske se mouvman an l pa renmen. Sa fè m mande si m manje kann. M pa renmen mouvman an. Ou pa renmen l? M ap fè l pou mennaj mwen men m pa renmen. Se pa yon bagay kòmsi mwen akwo, mwen pran plezi m ladan l. Gen moun ki renmen fè sa, se pasyon l, men li pa pasyon m. E ou menm Mathias, ou renmen fè sa? Renmen fè kisa? Ti bèf? Si w wè moustach mwen di an long konsa konnen kèk kèk ou gen defwa m bliye plim yo tou ret la. Yo tou kole? Se pa plim pa m ki pouse non. Mathias, talè ou t ap pale, ou di konsa ke le fèt ke nou nan yon peryòd de kriz politik, menm enèji ou pa genyen pou fè bagay avèk madanm ou, se? Wi, m gon pwoblèm bann. Paske lè m ap panse a kriz peyi a, m pèdi, m vin debande. Men m se yon nèg ki banal. M banal anpil. Kòmsi ou konnen nèg Leyogàn mwen ye. Men tankou jan w sot di talè an. Nèg Leyogàn toujou renmen. Manman m nèg Site Solèy. Men tankou jan w sot di talè a Mathias, mwen p ap rann gason sèvis sa. M pa konnen w, m annik parèt m dezipe pantalon m ap souse afè w poukisa? M pa konn depi konbyen jou w pa benyen. Jan grenn gason renmen kenbe kras. Wouch! Jan grenn gason renmen kenbe kras. E lè gason vini, e lè gason vini l annik bo w, ou konn kote bouch li soti? Oh, bouboun nan li menm menm li gen lè li pa gon po k kouvri l. Gen nèg e pa sèl bouboun non, yo, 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 yo. Yo zonyon. Gen nèg k al tout kote. Nou tout ap se zonyon san kò isi a. Men pou di m Mathias, fi a vini l dezipe pantalon, li pa pran okenn sant, li pa fè bak. Kòman pou l pran sant lan? Ok, ou imajine ou fini, ou lè w fin mache le dimanche yo. Nan mach yo? Nan mach yo. Wi. Epi kounye a tou swe, tou bouke. Fi a dezipe pantalon. Dezipe pantalon konsa. Epi. Pou apre mach yo, non, e pa epòk sa, men. Bon, men se ke nou, bagay yo spontane, lanmou pa planifye. E te yon okazyon. E te yon okazyon byen patikilye sa te rive m yon lè. Men fò m di w, bagay yo pa. Yo spontane, gen de lanmou ki fèt spontane, ou konn pran moun nan bap! Ou voye lonmi, biw! Tankou yon lit sovaj, nou vole youn sou lòt, baw! E nan demen se vè nou ann pèdi pi fò bagay lakay. Men nan moman. Lè sa se yon konba n t ap fè? Men nan moman, Ou santi se yon bagay konsa, pou pran, mande, bagay. Sa depan, mwen m toujou di sa. Bagay, relasyon seksyèl li spontane epi li, se chak moun ki santi l yon jan nan moman an byen detèmine. Ou konn, ou, moun nan, mwen, lefèt ke m nan sinema, m gen de feeling konsa ki konn nan tèt mwen. M pa toujou egzèse yo non, men yo toujou se de pwojè. M di si m pa fè yo an reyalite, m a fè yo nan fim. Men se de bagay konsa. Gen de lanmou jan w di a ki sovaj. M toujou lè m ap fè lanmou yon ti fi, m pap pran l nan cheve, cheve a ret nan men m. Cheve a ret nan men w, ou pa tou debande? Sa k pase menm? Ki rapò pou l debande avèk cheve a? Cheve a ki te fè l bande? E pa sa! Men gen de sezisman, gen de sezisman fè nan yon moman emosyon, moun nan o sur les nerfs, oh, li vin ezite. Men se de seri de ti kouri mwen nan tèt li. Tankou moun k ap vann min sab. M sote. On lè tou, on lè tou m ap dòmi yon ti dam nan nwit, epi m panse sa m ap di yo la p ap kraze fwaye m, se de bagay ki pase trè lontan. Epi lè m leve, genlè renmen madanm nèg tou wi. Lè m leve epi m pase men m, m di woy Jezi m pran nan gason. Sa lè tifi a kwoke perik li. Men l pral dòmi. L al dòmi. Lè m leve m di m pran nan gason. Lè m gade m wè, m di mèsi Jezi. Paske finalman gen de moun w ap pran, gen de moun w ap rankontre. Ou fò rankontre, ou oblije, ou nèg la konn anvi rankontre l natirèlman, kòmsi pou l pa. Pou pa gen pil cheve sa yo. E gen de fi tou rankontre lannwit, se moun, nou p ap konprann sa. Pa gen pi bèl fanm pase yo. Mezanmi, gon bagay. Lè w tande makiyaj la sot tonbe. Anba yon bèl limyè. Ah, gon ti fi kouch poud li tèlman long, m foure dwèt mwen, tout dwèt mwen antre nan kouch poud la, wotè sa. Li di travay, wa di bon se mason menm, masonnen ou masonnen la ti wèl. Kounya, kounya, ou wè sou bote, pito chèche enteryè fi an. Paske sa w ap gade an, defwa, tèt chaje. Ou konn koze a fi, Matyas? Anpil. M fò anpil. An koze? Wi. Si m koze avè nou la, n ap reponn mwen wi. Manti. Sa w di m la? Ah, m pa kwè. Enfo ti koze a pa bèl mwen. Alò, koze a, ou pa vle, ou pa vle fè bwa pou ou. Vito, mwen vle se patnè m. Bon m di w, Matyas. Kijan w vle m koze avè w? An tòg, an klasik? Klasik. An klasik. Ou wè m sanble tòg? Non men si w fè w reponn mwen piblikman wi. Apre sa n ap tou kite w konnen. M pa lib. M pa lib tou. Ann ale. Mèt kòmanse? Di aksyon non. Aksyon. Eksprè w fè? Poukisa? Pou bèl konsa. Yo abitye di m sa. Non, eskize m wi, m pa t dwe non. On nèg gen tam ye la, m pa ta dwe pale on moun tankou w non. Frekan m frekan wi. Oh, ok. Eskize m, ou ka vann mwen nimewo telefòn ou? Poukisa? Pou ki rezon? Pou nou pale, moun ki eklere pa di sa non. Konn poukisa? Paske nan lavi tout moun bezwen tout moun. Sa Si w ap manke m dega pou w la, m p ap ba w men. W ap antre nan santiman w. Non, defwa fò w antre nan santiman moun nan. Non, pou nèg la ap antre nan santiman. Non, men cheri, sa ka rive w bezwen yon chay. W ap koze avèk yon fi ki gen mari? Men m ap desann tèt mwen tou. Sa ka rive w bezwen yon chay, ou bezwen yon moun ki pou fè jeran lakou w, epi m postile. Ah, m t ap bon. M pa t ap bon. Depi sou jan w t ap blaze m nan la, m pa t ap bon. M bon, m bon sou li. Li bon sou mwen. Li bon sou mwen. Konsa tou konn koze ou fou di. Kòman w fè frekan konsa? Wi, kòman w fè frekan konsa? Se nan fason ou abòde l. E, Matyas, ban m di w yon bagay. M tande gon moun ki di m konsa w renmen annafè avèk e fanm moun. Wi, Yo kenbe w deja nan madanm moun. M tande w soti a yon galon lwil anlè. Ou benyen tèt ou a lwil. Ou pa t konn istwa sa a, Gaby? Non. On lè m al kay yon dam. Kounye a la, mari l vini, l fèmen m nan kizin nan. Ya kizin nan gen yon ti fè vòyèj anlè a. Li fèmen m. Kounye a m panse l ap vin pran m nan yon 30 minit. M tande tout moun ap wonfle nan kay la, mwen bliye. Kounye a m te gen yon galon lwil, m retire rad sou mwen, m vide galon lwil la sou mwen. M pase tankou se yon koulèv a rad mwen nan men m. Men nan demen m ap gad tout mak pye m ki sot depi la k pral lakay mwen. Lwil la. A tout sa w reyisi ou sòti. A m sòti vivan men m pa pale a moun konsa ankò. Paske ou pa ka kite m yon kote ou konnen bon kounye a demen si nèg la leve li te leve anvan l vin nan kizin nan. Li t ap panse se yon kabrit yo kòche pou li. Wi. Li t ap manje m tankou se yon bèf anndan wi. Men apre sa ou pa janm fè sa ankò pran madanm nèg? M pa pran madanm nèg. Ou an afè vi a madanm nèg? Non m pa pran madanm nèg. Èske ou pa fè bagay a madanm nèg? A yon moun ou konn moun nan gen moun nan vi l? Non m te, pou listwa e pou laverite m te avèk madanm yon nèg yon lè menm madanm nan te di m li pa nèg. Apa bouch ou ap tranble? Madanm nan te di m li pa nèg la ankò. Paske ban m di w, m kontre li. E si w te di cheri m pa gen pwoblèm, ou mèt ban m jwe wòl segondè la avè w cheri. Wi. Wi m te di sa, e pa madanm mwen tande. Li te madanm mwen men li te men li genlè t avè m depi lè la misye yo te ansanm nou te ansanm. Ah apa w ap pale. Men nou pa konn kiyès ki te la anvan. Kounye a w di cheri ban w jwe wòl segon. Wi lè m wè l pa vle ret avè m vre m di. Tèlman l te damou wi podyab. Bon m tèlman damou lè m rive m jwenn l ap kriye m di l sa l gen m panse e pou mwen li di m mennaj li gen pwoblèm avè l m di di m èske m mèt al pale a mennaj la pou li. Oh! Paske m pa t vle kite vil menm. M te vle yon kote kanmenm, menm kan m an senkyèm pozisyon. Waw. Wi, ki te di wi. Ki te di wi. Wè, ou te gen 100 fi. Ki te bagay ki di anpil wi. Ki te pa dous vre non. Ki te di anpil wi. Ay, lè w te gentan gen twòp abitid a yon moun tou wi, ki te a konn difisil. M pa konn sa y ap pale an, so je peux pas faire de commentaire, m poko viv eksperyans sa yo. Ou poko viv li, Gaby? Non. Ou pou kite yon moun pou malad, pou pa ka viv, w ap fè vizyon, bèl moman. Non, m poko viv eksperyans sa yo. E pa nan emisyon. E men w pa janm renmen? Emisyon an, sa fè l pa pale. Premye fwa w renmen? Oh! Premye fwa l renmen, l tou damou, l tou marye, l tou divòse. Ou genlè renmen fè bagay, Mathias. Oh, pa gen pi bon bagay non ke fè bagay. Nou konn yon bagay ki pi bon ke fè bagay? Bon, laponyèt vin an dezyèm. Laponyèt vin an dezyèm. Ou renmen bat laponyèt? Non, laponyèt ki bat mwen. M pa fasil bat laponyèt. Paske mwen, m pa fè l avèk regilarite, men fò m di nou sa, lè m dekouvri laponyèt, li te trè ta. E sa se yon regrè. M dekouvri laponyèt a 18 an. M wont, m wont. 18 an ou wè l te twò ta? Men bagay sa pa alamòd lontan. Bat laponyèt la? Wi. L alamòd lontan. Mwen pandan m gran la, m tande laponyèt. Gade Bando tèlman sezi l met men nan bouch. Bon men mastibasyon gen moun e nan ta yo dekouvri li tankou mwen. Wi, wi. Tankou kisa? Tankou li menm li dekouvri mastibasyon nan ta. Mwen dekouvri l nan ta, nan granmoun. M panse nou fè. Sa vle di ou renmen mastibe tèt ou tou? M konn mastibe tèt mwen. Sa, kouman w ap reponn mwen nan dan la, Babette? Koupe talè la, mwen ti koupe, please. Non, talè, yo p ap koupe, m poze w kesyon. Yo p ap koupe w, yo p ap koupe w. Yo p ap koupe w. Non, ou renmen mastibe tèt ou? E pa kòmsi se yon bagay m fè souvan, men dèfwa m konn fè l. Detanzantan. Non, men ban m di w sa k fè m vin aprann fè l nan relasyon long distans. M konn gen mennaj nan lòt peyi, epi m ap viv Ayiti, m konn mastibe tèt mwen. Kòman w fè? M fè tèt mwen vini. Kòman w fè sa? Montre m egzanp. Kòman w fè l? M kouche, m ouvè pye m, wi, m pase bout mwen dous, wi, m ap pase men m. W ap pase yon bagay? Wi, m gen dwa panse avèk yon moman m te pase a nèg la, de zye m fèmen, epi W ap imajine. M ap viv moman an, epi m ap pase men m kòmsi se nèg la ki t ap fè m dous. Sa vle di w voye tankou yon tiyo. Yes. E ou konn sa m vin dekouvri nan mastibasyon tou? Tankou yon jèt dlo. Ou ka kontwole tèt ou plis ke lè w ap fè sèks avèk moun nan. Si m vle vini kounye a la, m ap di m ap vini, men si m vle. Yes, m gen kontwòl afè m. Tankou e lòt madam nan te di lòt jou a, èske w konnen mastibasyon ka, se, li prèske rive nan liy lesbyèn. M te wè lè l te di sa, mwen m pa wè sa. Paske w ap mastibe tèt ou, se men w, a men w pa men w ap fè l. Nenpòt moun ka fè l pou ou, piske se yon men. Non, si se yon moun ki fè l pou mwen, m pa alèz. Lè mennaj mwen pase men nan bouboun mwen, m pa alèz. Kòmsi pou l ap karese bouboun mwen. Se men pa m ki fè m dous. Ou ka di l ki bò, ou ka di l ki bò pou l pase l oubyen ou ka montre l kijan pou l pase l. Wi, mwen menm k ap pran men l, m ap montre l, m ap di men kote pou peze, men kote pou pase men. Gen kote pou peze, gen bouton tou ladan l. Gen bouton pou peze. Ou panse sa se vre? Kòmsi si w ap mastibe ou sipoze lesbyèn? Non, m pa wè sa. Mwen m te panse sa tou wi. Men depi nèg k ap bat la mwen tou. M pa ladann, m pa ladann. Oh! M pa ladann. Ou pa ladann kisa? Nèg k ap bat laponyèt kisa? Ah, pi fò pastè ta wè nèg rete yo. M pa kwè l konsa. M pa kwè l konsa. Sa k fè m di sa, paske m konn ap mastibe m santi se tout men m ta foure. Lè m pral vini. Gen espas pou sa? Tèlman, non e pa pou espas la. An bon, manke m dega devan tout moun la, Mathias. Non, e pa dega. Non, non, se pou m montre w. Imajine w, yo di w ke mastibasyon. M p ap ka imajine m non. Non, eskize, se yon gason ye, ok Gaby. Imajine w yo di w ke mastibasyon an, li ka fè w vin lesbyèn. Pandan ke si m ap mastibe m, m ka anvi foure dwèt mwen lè m pral vini. Paske gen yon volim eksitasyon w genyen lè w pral vini. Ou santi se bagay di an k pou ta konekte w pou byen vini, pou w alèz. Pa filme anba m non, m pa vle pou nou wè. M santi eleman. Ou konprann sa m di w lan? Ok. Sa vle di m konn santi m konn foure sa, epi pandan m pral vini, ya, m santi se bagay di an k pou ta bagay konekte m pou m byen vini pou m jete dlo an. Ya, jete dlo a pitit. Wouze lakou a. Wouze flè yo. Lè di pandan m pral vini pou m ap fwote? Ki sans li genyen? Tèt chaje. Bon, mezanmi, konsa nou ye menm? An swiv. Donk, Mathias, sa vle di ou gen... Wi. Poukisa Mathias ap kraze pye l la? Twòp gwo pawòl. Waw, Mathias renmen bat laponyèt, e Babette renmen. Ah, ou pa renmen? Non, relasyon long distans ki te fè m vin dekouvri li, sa fè m di m dekouvri li nan ta. Ou tou kenbe li kòm aplikasyon? Non, ou gen dwa kenbe li kòm yon pratik, si mennaj ou pa la. Non, kòm yon kliyan, kòm yon kliyan, l kenbe l, pa pratik. Kòm yon kliyan? Wi, detanzantan, lè l kouche pou kont li sou kabann li. Non, enben m fè l souvan. L ap tann yon bon ti mizik. Enben m akwo. Ou gen dwa akwo? Ah, ou ka akwo. Gen moun ki akwo. Non, m akwo nan fè bagay, men kòmsi pou m gen dwa gen yon bann tan m pa fè bagay, m mastibe. Ok. On bann tan. Tan. Konbyen tan ou ka fè san w pa fè bagay, Mathias? Bon! E pou moman yo la, fò m di nou m pa vrèman. Èske w ka fè 6 mwa w pa al nan relasyon? Non! Gad! Sa k pase nou la? Ou reponn mwen. Èske w ka fè 6 mwa? Bondye te mèt touye m pou m pa akonpli misyon m. 6 mwa? Wi. Mwen sot pale de 6 èdtan, 2 zè. 6 mwa. Bon, ou menm talè ou sot di konsa ke ou pa fè anyen semèn sa yo. Wi, defwa, m leve, sa va, men, bon, bagay sa ou pa ka pale kòmsi se ou pral fè bagay. Sa ka rive sou le kou, ou leve la ou santi ou gen yon band manal, epi madanm nan bò kote w, ou fè l siy. E ou menm Gaby? Gen plizyè jan ou fè l siy. E ou menm Babette, konbyen tan ou gen? M poze li avan Gaby. Oh. Pale klè, pale klè Bricks pa la. Bay dat la. Konbyen tan ou ka fè san w pa fè bagay? M ka fè yon mwa. Sèlman? M ka fè yon mwa, m ka fè 2 mwa. Aprè sa, ou gaye. Ou pap kapab plis. M ka fè 3 mwa wi. Oh, ou ka fè 3 zan, ou fè 3 zan. Non, m pa fè 3 zan. M ka fè 3 mwa, m ka fè 2 mwa, m ka fè yon mwa. Men pwoblèm sa paske. Sa yo gen la. Ou ka fè konbyen tan? Ann fè kòmsi n pa tande. Ann fè kòmsi n pa tande. Non, paske se yon eksperyans veki. Koupe sa nan montaj, koupe sa nan montaj. M pa vle moun yo. Non, eksperyans veki, paske m fè 6 mwa a deja. Nan prizon te ye? Pandan 6 mwa sa, ou mastibe tèt ou, ou te gen ti jwèt, ou gen ti toy. 6 mwa m pa fè bagay. Non, tèt pa fè sa. Non, li ka fè 6 mwa l pa fè bagay, li gen toy. Li gen toy, li. Non, m fè 6 mwa deja m pa fè bagay. Pandan ke m gen mennaj. Sa fè sa? Mennaj la kisa l te ye? Mennaj la te lòt bò? Wi. Li te nan prizon? Non, li pa t nan prizon. M ka fè 6 mwa m pa fè bagay m di nou, ok? Ou ka fè 6 mwa? Donk, lè konsa w gen toy pou amize w? Non. Ou mastibe w? M dekouvri bagay sa wi. Bagay mastibasyon. Li fè 6 mwa l pa fè bagay. Wi, m fè 6 mwa m pa fè bagay. M ka fè yon bann tan. Si m deside m di m p ap fè bagay ane a la, m p ap fè bagay. Nou pa fè sa, nou pa pral nan fè diskisyon avèw pou bagay sa. Pèsonèl, moun bay manti pèsonèlman. Men poukisa nou pa ka kwè m? Non men mwen si m al chèche lan fanm ou, m ap rele Moïse, w ap menm jan ak Moïse. Bay moun manti. Ou pa fouti pa siye. Konsa pou w ap demanti m, Ou pa fouti pa siye Moïse. Se yon mank de respè lè w demanti yon moun, ou konn sa. Ah, si mwen pa fè bagay. Wi. Bagay la bay Mathias se fè. Non e vre. Nan envite m nan emisyon m pa panse se sa n t ap fè m la. Gwosè manti sa, an nou kòmanse sou yon lòt sijè. Men non. E Mathias se fini m pral fini. Si n mande plizyè moun. Ok, nou tande yo di moun. N ap fè yon mikwo twotwa. Epi nou tande yo di tifi sa pa cho non, non, li pa t bagay konsa non. Oh, bon talè ou sot di m cho renmen fè bagay epi kounye a. Non, lontan m gen dwa pa t cho, kounye a m vin cho. Talè, m pa konprann. Konbyen Ok, n ap pale de kounye a, pa de lontan. Kounye a? Konbyen tan ou ka fè san w pa fè bagay kounye a? Ki fòm kilòt ou mete? Ki kilòt ou mete? Tanga. Oh! Oh, ou fè bagay tout lajounen manchè. Non, e pa ti fil tanga. Tanga nòmal. Tanga byen chita sou. Tanga gon jan l konn nòmal? E pa ti fil. Èske l pa pase anndan, anndan. Li pa pase anndan bouboun mwen, li pase nan flank dèyè w. M pa di bouboun non. M di pase. Li pase lan rèl ou. Li pa pase? Lè w ap mache ou pa santi l fwote? Non. Ah bon. Ok. Nou pa pale. Bon, kounya la m ka fè 3 mwa m pa fè bagay. Si mari m pati l fè 3 mwa deyò, m ap fè 3 mwa m pa fè bagay. Ok. Pandan di bon ti dlo pou li. Pandan aje deyò yo mèt etire dèyè kamera. Hein? Sa vle di Mathias oubyen Gaby nou pa ka di bon ok. Mwen menm konnen m ap fè. Deyò pou m pa ka rete m pa fè bagay. Cheri mwen menm banm di w. M konnen mesye an konn fè 3 mwa. Ok nou pa al nan relasyon men m gen toy, m gen jwèt. Men ou pa ka rete san w pa manyen l tou, w ap malad. Pou m fè 3 mwa m pa janm manyen l, m pa janm fè. Wi, san w pa fè anyen ditou, ya. Oh, Jess seryez? Oh, mwen menm paske m fè l deja. Bon, m panse se yon revelasyon. Sa yo, e tèt ou kontwole l wi. M panse sa se yon revelasyon. M pa oblije di ki dènye lè m fè l. On bèl nouvèl. Ki dènye lè l fè 3 mwa? Sa t ap bon vre. Ki dènye fwa ou fè 6 mwa? Ki Poukisa, apa n, oh, apa n bezwen met vi prive m nan lari. M pa nan bagay konsa mwen. Se menm prizonye yo pa rive fè zòvè a non. Sou 6 mwa tout prizonye tounen masisi anndan. Spiro, gade kòman y ap manke m. Yo pa kwè m non. Han? Oh, nou pa janm di yo pa kwè w la. Bon Jezi te vin yon verite nou pa t kwè l, e pa ou menm. Gad konsa, gad gwosè yon bouda. Gad gwosè bouda. Nou pa plen bouda la. Tèt chaje. Bon. Ou gen dwa wè gen moun k ap di, oh mwen m konsa tou, jan w wè demwazèl la. Ah, men l kontinye wi. Yo te vote komisè gouvènman? Wi, yo te vote l. Oh. Bon. Non, pou m montre w. Non, nou gen prèv. Bon, ok, Babette, nou konprann ke ou fè 6 mwa. Sa ka rive ou ka fè 6 mwa ou pa al nan relasyon. Mathias menm li pa ka fè 6 zè de tan. M pa di non, non, pa sa m di non. Oh. A pa te avè m, se pou sa. Ou te di sa talè a, Mathias. Se pou sa m mache yon fi nan slip mwen. E pa sa, e pa sa. Mwen, mwen di w, e, m te jis ba w repons konsa, men sa konn rive ou fè 2 semèn, 3 semèn, jiska yon mwa. Sa pral depann de kisa w ap chèche kòm enèji a. Paske, otan ke w fè sèks avèk regilarite, se otan ke ou pèdi nan yon eta, yon eta, kèt tèm nan pral mistik, ou gon bagay ou pèdi. Se sa k fè gon enèji yon nèg jwenn nan konsève tèt ou, nan rete sou ou menm defwa. Paske sèks la se vre se misyon nou, sa se bagay yo voye nou fè. Men, pa kont, defwa ou pran yon ti repi, ou di, bon, m fè yon 8 jou, yon 15 jou. Bon, fè yon poze. Wi. Gen bagay, gen bagay, gen bagay.